Bondye beni w. Maten an, m vin poze w yon kesyon. E m ta renmen pou kite repons lan pou nou. M vin mande w maten an, èske ou fè apèl deja avèk Kris? Mwen ta vle di w konsa, n ap viv nan yon moman kote ke tan fini. Wi. Tan fini, paske pawòl la di konsa, lè Kris ap retounen, pa gen moun k ap konnen. Lè l ap retounen an, menm zanj yo ki nan syèl la, yo p ap konnen. E poutèt sa m vle di w konsa, ou menm ki pako fè apèl la, m di w chèche fè apèl ak Kris. Paske nan tan yo k ap vini an, lè w ap li Apokalips, w ap wè bagay yo p ap fasil. Bagay yo p ap fasil pou moun ki rebèl yo, bagay yo p ap fasil pou moun ki pa konn Bondye yo. M vin di w maten an, ou menm ki pako fè sa, chèche fè apèl avèk Kris. Paske tan yo pral difisil. Sitou jan n ap viv konsa, ou gen dwa wè tan yo gentan kòmanse difisil. E sa pa anyen, sa yo se twòkèt la li ye, chay la dèyè. Kisa m vle di w maten an? M vle di w chèche mete Kris nan lavi w, chèche fè apèl avèk Kris. E m vle di w maten an, Kris li menm, li renmen w. Bondye renmen w paske Bondye li menm sa l te fè? Li te sitèlman renmen lèzòm, li te bay sèl pitit li a pou l te vin mouri sou lebwa di Kalvè. Pou kiyès li te fè l? Se pou mwen menm avè w. Èske nou te merite l? Non! Nou pa t merite l. De jou an jou, nou ka di konsa, olye ke pou nou ta viv kòmsi nou ta gen, kòmsi nou ta vin meyè, se pi mal l ap pi mal. A vle di kisa m vle di w? Kounye a m vle di w konsa, chèche yon fason pou wè si w a retounen vin jwenn Kris. Ou menm ki te nan wout la, osibon ou menm ki pa t janm nan wout la, e ou menm tou ki nan wout la, mwen envite w, si w nan wout la, kenbe pi fò. E si w poko nan wout la, chèche yon kote pou Chèche mete Bondye nan lavi w. Paske li pa rete tan ankò mezanmi tan fini tan fini se moun ki prese se moun ki gen tan ki ap vini. Kisa m vle di w mezanmi an nou chèche mete Jezi nan lavi nou ou menm ki pa genyen l chache fè apèl avèk Kris. Bondye renmen w Bondye ap tann ou de bwa louvri l ap tann ou. Li lè mezanmi li lè li tan an nou fè apèl avèk Kris. Pa gen anyen nan lemond non, mond lan pap ofri w anyen ki bon non. Pòt laj sa ou wè lemond lan genyen an, se pou 2 jou wi li genyen l. Kouri vini non, vini, vini, Bondye ap tann ou. Nan ti pòt jis la ou mèt vini ladan l, nan pòt jis la gen anpil bagay ou pap ka fè vrèman vre. Tout sa ou konn fè nan lemond lan ou pap ka fè nan ti pòt jis la, men la wap jwenn lavi etènèl, la wap jwenn lavi ki pap janm fini an. Men pòt laj la kisa li ofri w? Li pa ofri w anyen ki bon. Pòt laj la li ofri w kote ou ka gen 2 madanm, kote ke li ofri w, kote ke ou ka soti pou al nan bal, li ofri w kote ke ou wè nan tout sa w ale, men se kou wap pran. Kote ou ka resevwa yon kout boutèy, se sa pòt laj la ofri w. Pòt jis la non. Pòt jis la li ofri w lavi etènèl, lavi ki pap janm fini an, wap jwenn li nan pòt jis la. Mwen envite w, mwen sipliye w maten an, fè apèl avèk Kris. Kris ap tann ou. Kris ap tann ou pou nou ranje koze nou.